M fè l sur les 5 dernières années. Swa 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Pa egzanp, an 2018, Ayiti te klase 161èm peyi sur 180. E lè sa a, Ayiti te fè yon score de 20 sur 100. An 2019, Ayiti te klase 168èm peyi. Lè sa a, Ayiti te fè yon score 18 sur 100. An 2020, Ayiti te plase 170èm peyi sur 180. E lè sa a, Ayiti te fè yon score de 18 sur 100 tou. 2021, Ayiti te klase 164èm peyi sur 180 e l te fè yon score de 20 sur 100. 2022, ki se ane k sot pase la a, Ayiti te 171èm peyi sur 180. E lè sa a, Ayiti te fè 17. E se le pire de tout score ke Ayiti li menm li fè pandan 5 dènye ane sa yo. Antre 17 e 20, pa genyen two grand amelyorasyon, sinon Ayiti ap fè lanavèt nan zòn wouj la, sètadi pami les pays les plus corrompus au monde. E li te klè ke nan diferan rapò sa yo, yo prezante peyi Dayiti kòm peyi ki gen plis koripsyon nan Karayib la ak nan Amerik Latin nan. Se yonn nan peyi kote y ap mete an valè la corruption oubyen la mauvaise gestion des fonds publics. E se pa Unité de lutte contre la corruption ki pral di nou le contraire. E la m ap pale de ULCC. Guerrier nan preparasyon jounal la soulinye sa, vandredi 3 mas ki sot pase la, ULCC, zanmi oditè, remèt bay lajistis nan peyi Dayiti anviwon yon dizèn rapò dankèt de kòripsyon, pou èt pli presi, 9 rapò. Zanmi oditè, nou pa mande m koze, nou pa mande m kont. Blan franse ta kapab di w rapò sa yo se de rapò ki akablan. Se de rapò ki skandale. Se de rapò ki fè eta de yon seri de ka de kòripsyon flagran. E gen moun ki ta ka di w, si, sans vouloir peut-être mettre en doute le travail des enquêteurs de l'ULCC, si tout sa ULCC di nan rapò sa yo, zanmi oditè, ta verite, monchè, anplis de ensekirite k ap taye banda anndan peyi a, ki ta ka fè n fè sa, monchè, nou mèt pran desizyon o pli vit ke posib, nou fèmen peyi a, bay kle a a moun ki vle. Nan diferan dosye sa yo, madam, mesye, genyen 4 dosye ki atire atansyon m, Pierre Renel René, Lydie Alexandre, ki pa la, k ap swiv nou de lwen, epi Guerrier Dieuseul ak Gregory Lubin. 4 dosye sa yo, se dosye ansyen direktè jeneral dwàn yo, mesye Romel Bell. Dezyèm dosye ki enterese m nan kad travay sa a, se dosye ansyen senatè Rony Célestin, senatè depatman Sant. Twazyèm dosye ki enterese m, zanmi oditè, se dosye CAS la, notamman sou administrasyon sa la a ki nan tèt CAS. Katriyèm dosye ki enterese m, se dosye madam Immacula Cantave, ki se manman ansyen senatè Youri Latortue. Gon lòt dosye ankò ke m ta ka bay kòm bonis maten an, ki se dosye APN Nò a. Nou pral eseye gade, m espere ke lè a pa fè n defo. Men, jan n di maten an, nou pral di moun yo, nan founi je gade dokiman ULCC a, men kisa nou jwenn. Pran ti chèz ba nou pou n tande yonn di lòt. Gen koze nan pwent lan. Romel Bell, m sot eksplike sa, se ansyen direktè jeneral dwàn yo ki pèdi djòb li nan ane 2022 a. En guise de rappel, dans un premier temps, mesye sa te gen viza Etazini l ki te koupe, paske yo te liye li ak kesyon trafik zam anndan peyi a. Nan yon segon tan, Lèzetazini Damerik ta pral mete li o kote de lansyen senatè Rony Célestin kòm moun k ap benyen jouk nan zo nan kòripsyon e ki te tonbe anba sanksyon amerikèn yo. Kisa ULCC eksplike, madam, mesye? Yo sinyale Unité de lutte contre la corruption anndan peyi a ke mesye Romel Bell, ansyen direktè jeneral ladwàn, ta rich nan fè kout mal taye, nan detounen lajan leta, nan vòlò lajan leta. Yo eksplike ke mesye sa li menm, li ta gen yon seri de byen tèt chaje ki pa gen anyen pou wè ak sa li gen kòm revni pandan tout tan l nan administrasyon piblik la. Nan kad deklarasyon patrimwàn li, yo tande Romel Bell, se te an desanm 2022. Lè yo fin tande Romel Bell, selon ULCC, Brigade de vérification et de surveillance des patrimoines au niveau de l'ULCC mobilize pou yo al gade efektivman èske sa mesye Romel Bell di l genyen kòm byen yo, se yo l genyen vre, èske l manti. E ULCC kolabore avèk les institutions bancaires, sa nou rele bank yo, les institutions financières, avèk ògàn piblik yo tankou Unité Centrale de Renseignement Financier, UCREF, OAVCT, Office d'Assurance de Véhicules contre Tiers, epi Direction Générale des Impôts, DGI, Ministè Komès ak Endistri. Zanmi oditè, yo rann yo kont se pa de twa manti mesye Romel Bell li bay sou kantite byen li genyen. E gon pakèt byen li pa deklare. E se de bagay li fè de manyè volontè. Ann serye mesye. Si m travay, mwen fè byen m, se t ap tout on onè pou m ap pale de yo, se la sueur de mon front. On nèg ki fè 10, 20 an, 15 an, 30 an ap travay. Donk si nèg la gon kay, lè l chita on kote, se avèk fyète pou l ap kontanple l. Men otomatikman ou gen byen w, se an kachèt ou genyen l, se sou non moun ou mete l, ou pè di moun ke w gen byen an, gon bagay ki pa klè. Gon bagay ki pa klè. Nan sa k konsène machin, alòske mesye a te di li menm se yon machin li genyen, lè yo kontakte OAVCT avèk DGI, yo jwenn ansyen direktè jeneral dwàn nan gen 5 machin ki sou non l, gen 4 machin ki sou non madanm ni. Sa fè 9 machin. Madanm mesye a rele Ana Dorvil Bell. Lè yo kontakte ministè komès, ULCC jwenn ke mesye a gen yon stasyon radyo ki anrejistre sou non l, yo rele Génération de la Ronde FM. Yo konstate ke mesye a li menm li aksyonè majoritè nan yon sosyete ki rele AEL Distribution SA ke madanm ni Anna Dorvil Bell reprezante legalman. AEL Distribution, selon rapò ULCC a, posede 3 ponp gaz, zanmi oditè. E gen 2, pa gon kote Romel Bell janm pale de yo. Men ULCC al fouye je gade, al fouye zo nan kalalou gèrye. Yo jwenn sitwayen an gen 3 ponp gaz, gen 2 k Klèsin, gen yonn ki Gérald Bataille. Nan sa k konsène kont an bank, Mesye Bell te di l genyen li menm sèlman 2 kont an bank. Li gen on kont an dola nan Unibank, li genyen on kont an goud nan Sogebank. E madam Bell li menm, li di l genyen on kont kouran nan Sogebank e l gon depo a tèm sou non AEL Distribution. Lè ULCC al envestige, zanmi oditè, li jwenn mesye ak madam Bell a yo 2 a genyen 10 kont an bank. E yo genyen tou de kont ki anrejistre sou non AEL Distribution an, e yo gon òganizasyon ki rele Renmen Timoun yo, y ap fè sosyal. Nou pral wè poukisa òganizasyon sa la. Gen lòt kont an bank toujou an dola, pa egzanp, yo di yo jwenn yon kont an bank la, dènye bagay li gen sou li, li gen yon ti kaka an de 23 mil dola ameriken. Yo di gen yon lòt kont an bank, sa m t ap pale de depo a tèm nan nan Sogebank, ki se yon ti kaka an 100 mil dola ameriken. Antre 2018 e 2022, zanmi oditè, ULCC retrase se pa ni 2, ni 3 tranzaksyon tèt chaje ki fèt sou anviwon 4 kont an bank AEL Distribution yo. Lè m di tranzaksyon an, des transferts, des virements, des dépôts, des retraits, se gwo lajan, hein. Alòske mesye ak madanm Bell pa t di ULCC si yo gen kay, e nan founi je gade yo jwenn ke nèg, mesye dam yo gen 2 kay an kachèt, gen youn ki Taba, gen youn ki Kap Ayisyen, patikilyèman nan Paloma. Yo jwenn ke yo genyen 4 kawo de tè agrikòl ke yo t achte pou 3 milyon goud. E, zanmi oditè, yo jwenn lokal òganizasyon renmen timoun yo ki nan Kap Ayisyen, patikilyèman nan katriyèm seksyon kominal Kanpyon, nan Basen Dyaman. Poukisa moun yo itilize òganizasyon sa a sou pretèks y ap fè sosyal la? Selon ULCC, se yon òganizasyon pou yo blanchi lajan. Pa egzanp, ant out 2019 e novanm 2020, selon ULCC, genyen de transfè entènasyonal, pa mwen de 6 transfè entènasyonal, ki fèt sou non oubyen bay Montverde, m pa konnen si m byen li, Lakademi ANC ki nan Etazini, yo jwenn ke gen 94 mil dola ameriken k ale Ozetazini sou kont enstitisyon sa a pou peye les scolarités des enfants de Bell. Alò kisa m vle pou moun yo konprann? Kont an bank sa a ki pou òganizasyon sosyal sa a, yon òganizasyon a bi non likratif, yon lajan ki ta dwe soti oubyen rantre sou li, li ta dwe destine a fè sa ki nan misyon òganizasyon an ki se akonpanye timoun ki òfelen, timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki nan lari, ki bezwen al lekòl, ki bezwen dis, ki bezwen dat. Ebyen kisa yo jwenn? Yo jwenn sou kont an bank sa a ki pou òganizasyon an, ant out 2019 e novanm 2020, gen 94 mil dola ameriken ki soti sou li k ale Etazini, k al jwenn yon enstitisyon, m kwè se Monverde, m pa konnen si m li l byen, MONVERDE Academy INC, pour les scolarités des enfants de Bell aux États-Unis d'Amérique. Or, selon dispozisyon oubyen selon stati òganizasyon an, tout lajan ki gen pou fè rantre soti sou kont òganizasyon sosyal sa a, li dwe konfòm a misyon òganizasyon an, jan m sot di l talè a, ki se akonpanye timoun ki demini yo. ULCC rapousuiv pou di yo relve dè iregilarite nan obligasyon fiskal mesye e madam Bell. Sa vle di kisa an bon kreyòl? Mesye dam sa yo antann yo, yo de a, pou yo fè fwod fiskal nan fè de move deklarasyon bay DGI, nan manti sou sa yo gen kòm revni, sou sa yo gen kòm aktivite anndan peyi a. Pa egzanp, nan odisyon mesye Bell, mesye a eksplike ke òganizasyon sa a gen yon pè yo rele Duckens Augustin ki dans le Nord, ki ba li 30 mil dola ameriken epi konn ba li pwovizyon alimantè. Ebyen, lè ULCC ekri pè a, pou pè a, ebyen, mete l a la dispozisyon ankèt la, pè a pa vini, yo some pè a. Olye pè a li menm reponn a somasyon an, kisa pè a fè? Pè a, sa fè a rele yon asinyasyon, li sinifye ULCC, e ladan l, li tou di konsa li menm, depi 10 an, se 150 mil goud li bay òganizasyon pou timoun sa. Or! Òganizasyon an pa egziste depi 10 an, selon dokiman legal ke ministè afè sosyal li delivre bay òganizasyon timoun sa a, se yon òganizasyon ki egziste an 2017. Donk sa vle di, ni pè Duckens Augustin, ni Romel Bell, yo tou lè de, ebyen, ap fè koken, ap bay manti, ap manniganse de bagay pou pwouve ke ULCC pa sou bòn vwa. Erezman, les enquêteurs de ULCC yo menm yo te vijilan. Yo konkli ke ni Pè Duckens, ni Mesye Bell, yo antann yo pou yo blanchi lajan atravè òganizasyon sa a ke yo fè sou baz y ap ede timoun. Nan konklizyon l lan, kisa ULCC mande zanmi oditè? ULCC di pa gen dout sou sa ke ni Mesye Bell ak tout madanm ni, yo nan detounen lajan e yo rich de manyè ilegal. Dezyèmman, li mande pou lajistis, notamman pakè, mete aksyon piblik an mouvman kont Bell pou sa l rele anrichisman ilisit, sa l rele blanchiman des produits du crime e pou fos deklarasyon patrimwàn. ULCC mande tou pou CSCCA, la Cour supérieure des comptes, al fè on odit sou jesyon mesye Bell pandan tout lè l te direktè jeneral dwàn yo anndan peyi a. E ULCC mande pou otorite konpetant yo o nivo de legliz katolik pran dè sanksyon kont pè sa a epi pèmèt pè a disponib pou al reponn kesyon lajistis kòm konplis nan kad sa yo repwoche mesye Bell yo. Vwala pou le dosye de mesye Bell e n ap raple pou moun ki pa konnen, direktè jeneral dwàn sa a se yon direktè jeneral ki te pwòch phtk, ki te pwòch Boukliye nan dènye moman yo. Mentnan, dosye Rony Celestin, zanmi oditè. Pou n konprann byen dosye sa a, ULCC raple nou ke jounal kanadyen La Presse te fè yon atik le 16 février 2021. Nan atik sa a, jounal la fè eta d'une diplomate haïtienne à Montréal ki rele madam Marie Louisa Aubin, ki se madanm senatè Rony Célestin. Rony Célestin, ansyen senatè Sant. Nan atik sa a, yo di Madanm nan achte yon vila a Laval, nan peyi Kanada, pou 4,25 milyon dola. E daprè atik la, lajan sa peye yon sèl kou san ipotèk. Bagay sa pwovoke yon pakèt reyaksyon, li pwovoke reyaksyon sou entènèt, reyaksyon nan medya, menm nan salon. Gen deba k ap fèt sou sa. Ebyen apati de reyaksyon yo, ULCC di yo deside al founi je gade fòmilè deklarasyon patrimwàn senatè a ki te fè le 25 jen 2020. Aprè sa, yo monte yon komisyon ki pou al analize fòmilè sa a, epi y al solisite bò kote enstitisyon finansyè yo ak ògàn piblik yo tout dokiman ki ka pèmèt yo verifye fyabilite enfòmasyon senatè a bay yo. Aprè sa, yo mobilize brigad verifikasyon ak siveyans o nivo de ULCC pou al gade èske senatè a pa gen lòt byen. Ebyen, kisa yo jwenn nan rezilta analiz yo, mesye? Yo jwenn ke de manyè delibere, senatè a li menm gon pakèt byen li pa deklare, gon pakèt bagay li genyen li pa di. Yo jwenn tou deklarasyon patrimwàn senatè a pa fin twò yès, ou konprann, sa blan fransè ta ka rele anbigi. Yo jwenn tou genyen ti anòmali nan deklarasyon yo, pa konn si se yon deklarasyon l fè lè li fin senatè oubyen si se yon deklarasyon l fè anvan li senatè. E n ap raple, lwa 12 fevriye 2008 la fè obligasyon yon ansanm de kategori de pèsonalite politik anndan peyi a, lè yo pral okipe de fonksyon enpòtant nan Leta, anvan yo rantre pou yo di men a kisa yo rantre, e lè yo soti pou yo di men a kisa yo soti. Genyen de enfòmasyon yo te mande senatè a, pa egzanp, si l te dirije yon òganis piblik ou prive, si l te dirije yon sosyete, si l te genyen dè zaksyon nan yon seri de sosyete anonim, ou konprann, dè enfòmasyon konsènan revni li, èske li nan lokasyon, ou konprann, fon dè komès elatriye. Senatè a pa janm di konbyen lajan l rantre vre. Senatè a pa janm di konbyen kay li genyen, selon ULCC, e l pa janm di tou, ni li ni madanm ni, ki byen yo genyen. ULCC estime ke deklarasyon patrimwàn senatè a pa kanpe sou anyen, se yon fos deklarasyon. Non sèlman li enkonplèt, men tou li anbigi. E kisa komisyon ankèt la li menm li jwenn bò kote yon seri de enstitisyon tankou UCREF ou AVCT, tankou labank yo, li jwenn ke senatè a te manti sur toute la ligne oubyen li te deside pa deklare yon pakèt bagay. Rony Celestin di ULCC ke l genyen yon sèl kont depany ki gen 23 milyon goud ladan l. Ò, senatè a gen plizyè lòt kont nan yon seri de lòt bank anndan peyi a tankou BPH, tankou BNC pou n site sa yo sèlman. Marie Louisa Aubin Célestin, li menm li gen anviwon 2 kont nan Bank Nasyonal de Kredi selon ULCC sou non Sosyete Agwo Endistriyèl Anacaona SA. ULCC di nan Unibank sèlman mesye Célestin ak madanm Célestin, yo genyen 18 kont an bank. Swa sou non pèsonèl yo oubyen sou non antrepriz yo. M ap note, zanmi oditè, nan deklarasyon an senatè a te di li genyen, zanmi oditè, on sèl kont an bank. Ebyen, ULCC di mesye dam yo gen pou yo menm sèl 18 kont an bank nan Unibank sèlman. Yo gen 7 machin ki sou non yo daprè done enfòmasyon OAVC te bay. Yo gen 9 antrepriz anndan peyi a, daprè enfòmasyon DGI bay. Yo gen yon stasyon radyo ki rele Modèl FM ki otorize sou 88.3 nan Ench e nan Jakmèl sou 99.5. Nan menm rapò sa a, ULCC di, Komisyon k ap ankete a revele ke senatè a li fè on prè ipotekè le 21 out 2018 nan ona. Senatè a prete 700 milyon goud ke l gen pou l peye sou 300 mwa. E la nou sòm an 2018, se Jovenel Moïse wi ki te prezidan. Kòman yo rele direktè jeneral ona ki mouri a? Chesnel. Monchè m pap ba w manti si Chesnel pat mouri papa. Misye ta gen ti kont pou l rann larepiblik wi. Palan de bagay ona sa zanmi oditè, m gon dosye m ap travay sou li la, yo di m gon gwo bra nan primati. Konsa tou yo di m gon nèg, yon ansyen senatè ki trè enfliyan nan pouvwa Ariel Henry a la. Mesye sa yo gon lo yo leve nan ona. Yo pèmèt yon patikilye benefisye, men se yo 2 a ki pran lajan selon sa m gen kòm enfòmasyon. Antouka, m gen de done nan men m la, m ap retounen sou bagay ona sa. Pandansetan, malere malerèz ap peye ona, yo pa ka jwenn kòb nan ona. Men tout dènye ane sa yo, se pa de twa gagòt ki fèt nan ona. Sou Ariel Henry a la gen ti bagay, m ap vin sou sa. ULCC di li ap konpare byen senatè a, byen madan senatè a. Soti nan kay jounal kanadyen an pale a, ki nan peyi Kanada a, rive nan pil bagay yo genyen isi, avèk deklarasyon ke senatè a fè kòm patrimwàn, yo wè se lannwit ak lajounen. E ULCC di l konstate byen senatè a ogmante de manyè eksponansyèl e siyiifikativ. Sa vle di nan yon bat je, ou fèmen je w, ou ouvè l, ou wè senatè a te a de po dèyè l epi l rich. Kounye a, kòman l rich la, sa m pa konnen. Lòt dosye ki enterese n ankò, èske m ap gentan jwenn toule 4? Paske m wè lè a ap avanse. M mèt avanse. M mèt avanse, Guerrier? Guerrier di m mèt avanse. Lòt dosye ki enterese n, m te di nou sa, se dosye manman senatè Youri Latortue a. Men avan, kite m ale nan dosye CAS la. Kisa dosye CAS la ye, zanmi oditè? ULCC di gon plent yo te depoze le 4 me 2022 nan Unité de lutte contre la corruption e se responsab òganizasyon ki rele Ochan Ayiti yo ki te mande direktè jeneral enstitisyon an pou mennen yon ankèt sou sa yo rele detounman nan sèvis kontabilite padon, kès asistans sosyal de yon chèk de 100 000 goud ke yo te emèt an favè òganizasyon an aprè yo te fin fè yon demand de sibvansyon bò kote direktè nan epòk la ki se mesye Frantz Ideris e la nou sòm an novanm 2021. Yon lòt bò, aprè yon videyo fin pran lari, nou sonje videyo sa le 7 jiyè 2022, yon videyo ki ta pral viral sou rezo sosyal yo ki t ap montre yon kantite chèk de sibvansyon ke benefisyè yo pa janm reklame e sou baz yon seri de lòt sinyalman, selon ULCC, ki fè eta de detournement anndan CAS de plis de 5000 chèk ki te dwe al jwenn moun ki pi vilnerab yo, moun ki nan bezwen yo, fanmiy defavorize yo. Direktè ULCC a, Mèt Hans Jacques Ludwig Joseph, li te deside louvri yon ankèt jan atik 11 dekrè 8 septanm 2004 ki kreye ULCC a mande sa. Sètensi ke direktè jeneral la mandate yon komisyon ankèt pou al gade kisa denonsyasyon sa yo ye o nivo de CAS. Konsa, nan kad ankèt sa a, gen yon pèkizisyon ki te reyalize nan lokal CAS la, se te an jiyè 2022, kote ajan ULCC yo debake an chango pou y al founi je gade. Enfòmasyon ak dokiman yo jwenn, yo analize. M p ap ba w manti zanmi oditè, gen rèl kay makorèl. Gon seri de moun yo te tande, e komisyon sa li menm, li t ale bò kote ministè afè sosyal ak travay, mas, oke, li mande yo lis tout sibvansyon ke CAS akòde pou egzèsis fiskal 2020, 2021, 2021, 2022 a. E yo te pale tou avèk mas epi Direksyon Jeneral Enpo pou yo kapab verifye egzistans yon seri de òganizasyon k ap benefisye sibvansyon anndan CAS. ULCC presize, Kès Asistans Sosyal CAS se yon direksyon teknik ki sou titèl Ministè Afè Sosyal ak Travay ke dekrè lwa novanm, pa novanm, desanm 1938 amande a, ebyen, te respektivman, pa m wè la loi créée par le décret-loi du 9 décembre amendé à trois reprises, respectivement par les lois du 28 avril, ok, exactement. Ke dekrè lwa 9 desanm 1938 la, ki amande a twa repriz avèk lwa 28 avril 1939 epi 25 novanm 1944, 26 me 1971 lan, sou misyon CAS, ebyen ki genyen obligasyon pou asiste yon seri de fanmi ki demini, yon seri de moun ki nan yon sitiyasyon de vilnerabilite nan peyi Dayiti, pandan y ap pote apui finansye ba yo pou yo kapab manje yon ti kichòy, pou yo kapab jwenn yon kote pou yo dòmi, pou yo kapab mete rad kòmsadwa. Ankèt ULCC a pèmèt yo dekouvri se pa de twa zak kòripsyon ki genyen anndan CAS, ki mete an koz plizyè fonksyonè anndan enstitisyon an. E sou baz on seri de done yo jwenn sou òdinatè on sitwayen ki rele Mesye Pierre Richard Val, ki se kontab an chèf CAS, pandan yo t ap fè pèkizisyon an, komisyon an konstate genyen 2 òganizasyon fiktif, sa n rele òganizasyon zonbi a, tande Letènèl, tande. Zanmi sa li menm, li itilize òganizasyon sa yo pou detounen lajan nan CAS. Nan yonn nan fichye ULCC jwenn sou òdinatè mesye a, ki rele Val Projet, yo jwenn 2 lèt de demande de subvention ki konsène 2 òganizasyon ki rele Intégration des Jeunes Défavorisés pour une Nouvelle Haïti, IJDNHA, e yon òganizasyon des jeunes pour le rehaussement de l'entrepreneuriat en Haïti, OJREH. Pou 2 pwojè sa yo, ke 2 òganizasyon sa yo depoze, CAS te akòde an avril 2022 a IJDHNA e a OJREH yon sibvansyon de milyon de goud, kote 500 mil goud t al jwenn chak òganizasyon. ULCC rapousuiv pou di zanmi oditè, an out 2022, OJREH e IJDHNA yo benefisye nan men CAS on sibvansyon de milyon de goud ankò, a rezon de 5 mil goud pou chak òganizasyon. Pou egzèsis fiskal 2021 2022 a, òganizasyon sa yo ki egziste sèlman de non resevwa ototal on montan de 2 milyon de goud kòm sibvansyon, e sesi avèk konplisite on sitwayen yo rele Jerry Saint-Amard, ki siyen kòm trezorye IJDHNA e kowòdonatè de OJREH. N ap sinyale, sitwayen ULCC k ap pale wi, ki rele Jerry Saint-Amard, li se frè temwen maryaj mesye Val, a vle di, parenn maryaj mesye Val. Kisa yo jwenn? Nan rechèch komisyon ankèt la li menm li fè, li rive jwenn ke OJREH, IJDHNA, ki se 2 òganizasyon sa yo n ap pale la a, 2 òganizasyon zonbi. Tande byen wi, Gregory Lubin. 2 òganizasyon sa yo m di w k ap benefisye lajès CAS, lajan Leta a, yo pa egziste vre non. Nou pral wè e koze m ap ban nou. Òganizasyon sa yo pa gen okenn adrès fizik. E pwojè yo depoze ki fè yo jwenn sibvansyon an pa janm egzekite an reyalite. Poze l kesyon sou sa k pase an dat 24 novanm 2022 sa, Mesye Val li menm reponn ou antanke sitwayen, pyès moun pa ka anpeche l depoze yon demand de sibvansyon nan CAS, pourvi ke demand sa li menm li pa fèt sou baz yon ka de trafik enfliyans. Donk, selon ULCC, li evidan ke 2 òganizasyon fiktif sa yo n ap pale la, yo te enstrimantalize, donk se zèv kontab an chèf CAS la, mesye Pierre Richard Val, nan lide pou detounen lajan Leta, lajan CAS, ke moun ki pi pòv yo ta dwe al jwenn nan peyi a. Se pa de twa malere, malerèz ki konn ap vin mande la a. Se pa de twa moun n ap resevwa la chak maten k ap plenyen. Poutan, CAS ki gen kòm misyon pou asiste moun sa yo, tande lajan k ap detounen ladan l. Edwin Tonton. M ap rive sou li wi. Yon lòt kote, yon lòt kote, ULCC di daprè done yo jwenn pandan ankèt la, envestigatè ULCC yo dekouvri yon lòt astis ke mesye Pierre Richard Val mete an plas de konsè avèk yon sitwayen yo rele Dominique Hector Bernadin nan lide pou detounen sibvansyon ki te dwe al jwenn òganizasyon denome Ochan Haïti a. N ap raple, se òganizasyon sa k al pote plent. Li fè demand sibvansyon an, li prezante papye legal li, Lajan pa janm vin jwenn li, poutan lajan debloke. N ap raple se sa k te pretèks la ki fè ULCC t al mennen ankèt sa a. Kisa yo jwenn? Auchan Haïti ki gen syèj sosyal li nan ri Jean Philippe, enpas Bolivar, Kafou Fèy, Pòtoprens, Ayiti. Dominique Hector Bernardin, kisa misye fè li menm? Li fè yon fo kopi atestasyon ministè afè sosyal ak travay te bay òganizasyon Auchan Haïti a, epi li jwenn matrikil fiskal li, epi l fè yon fason pou l jwenn sibvansyon sa a san pwoblèm. N ap pale de sibvansyon de 100 000 goud ki te destine aprè yon demann ke òganizasyon an te fè bò kote direktè nan epòk la, mesye Frantz Ideris, e la se te an septanm 2021. Sepandan, daprè ULCC, san konkou fonksyonè CAS, Dominique Hector Bernardin pa t ap jwenn aksè ak dosye Auchan Haïti te depoze nan CAS la jiskaske l rive fè fo atestasyon ak tout matrikil li. Donk, kontab an chèf òganizasyon an, pa òganizasyon, CAS la, mesye Pierre Richard Val, nan moman ULCC t ap tande l nan dat 16 out 2022 a, li konfime ke sèvis li a te bèl e byen remèt yon chèk bay Dominique Hector Bernardin paske l te prezante l avèk akize de resepsyon, korespondans demann de sibvansyon an, matrikil fiskal òganizasyon an, yon kopi pwojè yo te depoze a ak sètifika de patant ak atestasyon ki anrejistre nan ministè dè zafè sosyal e di travay. Toutfwa, ULCC di gen nesesite pou presize, pou retire on chèk de sibvansyon nan sèvis kontabilite CAS la apre apwobasyon demann lan, moun ki deziye pou fè sa a pa òganizasyon an dwe fè pati de sinyatè lèt de demann de sibvansyon ki te adrese pa òganizasyon benefisyè la. E moun sa a, li dwe prezante on pyès idantifikasyon valid, atestasyon òganizasyon ak matrikil fiskal òganizasyon an, e li dwe siyen alafwa bòdwo de dekesman epi kaye de livrezon chèk de sibvansyon ke yo bay òganizasyon yo. Sèvis kontabilite a li menm, li aple pou l jwe on wòl esansyèl nan pwosesis pou fè òganizasyon jwenn sibvansyon sa yo, epi nan pwosesis pou kontwole pyès ki egzije nan bò kote benefisyè yo nan moman y ap livre chèk la. Mesye Pierre Richard Val, ki se kontab an chèf CAS depi 18 fevriye 2022, ebyen, genyen ase deksperyans daprè ULCC nan bwat la. Valès? Oh, m di Valè, ben ok. Valès, VALES. Mèsi Guerrier. Li genyen, selon ULCC, sifizamman deksperyans nan egzèsis fonksyon l pou l asire l ke chèk de sibvansyon k ap soti yo, yo al jwenn veritab destinatè yo. E konsa, daprè ULCC, chèk de sibvansyon sa a, ki te dwe al jwenn òganizasyon Ochan Ayiti a, enben k al jwenn Dominique Hector Bernardin an, ki fè l pase pou kòdonatè yon lòt òganizasyon fiktiv ki gen menm non an, li pa ka konsidere kòm yon senp erè oubyen aza, daprè anketè ULCC yo. Mesye Pierre Richard Valès, kontab an chèf la, ebyen, li deside avèk tout sanfwa l pou l ede Dominique Hector Bernardin pou jwenn chèk sa a pandan yo itilize yo menm de fo dokiman. ULCC rapousuiv pou di, komisyon ankèt la konstate, pandan ane fiskal 2021, 2022 a, menm kontab an chèf sa a, mesye Pierre Richard Valès, ebyen, li te ajoute nan diferan lis moun k ap benefisye sibvansyon an, non pwòch li avèk pwòch madanm ni. Ann fè yon ti kanpe la. Madanm misye rele Manouche Arelus Valès avèk bèlsè li Raymonde Arelus et un autre membre de sa belle famille. Men sa sa vle di, zanmi oditè. Kontab an chèf CAS la, mesye ki rele Pierre Richard Valès la, nan lis malere malerèz ki ta dwe benefisye sibvansyon CAS la, kisa misye fè li menm, Guerrier? Li mete pwòch li, pwobableman li mete ti mennaj li, ti zanmi li, ti fanmi li, li mete pwòch madanm li, epi li mete pwòch bèlsè li, san konte lòt ti fanmi de lwen ou de prè. Daprè ULCC, ki rekeyi de done nan kad envestigasyon sa a, pwòch mesye Pierre Richard Valès yo, yo benefisye de chèk de sibvansyon ki evalye a yon total, tande byen la Repiblik, 1 765 000 goud pandan on sèl egzèsis. E ULCC ki k ap kòmante, mesye Pierre Richard Valès, pandan l aji konsa a, ki li menm te gen misyon de sèvis piblik au regard de enpòtans wòl li nan pwosesis pou moun jwenn sibvansyon nan CAS, ebyen pran posibilite oubyen pran pozisyon pou li mete an avan enterè pèsonèl li nan kad operasyon sa. Sa vle di, misye se tèt li l wè. Daprè ULCC, avèk aksyon sa, ajisman sa, mesye Valès komèt yon acte de prise illégale d'intérêt. Se on fè ki prevwa nan atik 5-13 lwa 12 mas 2014 la e ki pini pa menm atik sa ki gen pou wè ak prevansyon e represyon kòripsyon. ULCC rapouswiv pou di, andeyò de ak prezime koripsyon sa yo, ki pote responsabilite mesye Valès, kontab an chèf CAS, komisyon ankèt la sinyale tou, gen yon madam yo rele Yvrose Alcide, ki se fonksyonè ministè afè sosyal e ki se manm kabinè aktyèl direktris CAS la, madam Edwine Tonton, ki abize de fonksyon li, ki abize de pozisyon l, de enfliyans li, pou l kapab jwenn pandan plizyè mwa, notamman le mwa de janvye 2022, yon sibvansyon de yon montan de 500 000 goud o pwofi de yon òganizasyon pa l ki anba bra l, ki rele AFPD, ki idantifye pa son nimewo dimatrikilasyon fiskal 00 635 678 9. Men sa blan di, zanmi oditè. Nan dokiman sa a, yo di nou konsa gen yon dam ki rele Yvrose Alcide. Dam sa a ap travay nan ministè afè sosyal. Pandan madam Edwine Tonton vin direktè CAS la, direktris CAS, padon, li vin nan kabinè. Alò fò n note, e ULCC soulinye sa, CAS pa yon direksyon jeneral. Se yon direksyon teknik ki sou titèl ministè afè sosyal. Sa vle di kisa? A vle di, bagay kabinè a, li ta poze pwoblèm pou moun ki konn administrasyon piblik la trè byen. Sa vle di, ou pa direktè jeneral, ou pa direktris jeneral, epi ou gen kabinè. Bon, li vin de pratik, paske majorite ki direktè k pase yo, yo menm yo, yo gen kabinè yo tou. Ebyen, dam sa li menm, pandan l nan kabinè a, tande byen, larepiblik, li fè ti òganizasyon pa l tou anba bra l. Epi pandan mwa janvye k sot pase la, selon ULCC, janvye 2022, pa 2023 non, ebyen, li benefisye yon sibvansyon de 500 000 goud. Swivan enfòmasyon Direksyon Jeneral Enpo kominike bay ULCC, òganizasyon sa a li anrejistre sou non Madam Yvrose Alcide, se dam sa m ap pale nou an, ki idantifye sou nimewo NIF 003 570 900 par ces agissements. Sa se ULCC k ap konkli. Madam Yvrose Alcide komèt, menm jan avèk kontab an chèf la, on zak trafik denfliyans pasif. E se menm bagay la tou pou madam Edwine Tonton, ki se direktris CAS la, ki li menm malgre l konn sa, li konnen dam nan nan kabinè l, li konnen òganizasyon e pou dam nan, men li oktwaye oubyen li agreye Demand lan. Demand lan kanmenm, on sibvansyon solisite pa madam Alcide. E n ap note, an palan de madam nan, ki t ap fè l pase pou on lanseuse d'alerte au moyen de videyo ULCC t ap pale sou rezo sosyal yo, nan kad on skandal de détournement de plus de 5000 chèques du trésor public. Ebyen, yo di ni madam Tonton, ni madam Alcide, yo ta dwe pouswiv yo pou trafik denfliyans, fè ki prevwa epi ki pini nan atik 5.9, ok, lwa 12 mas 2014 ki pote prevansyon e represyon kòripsyon. Ban m fè yon ti kanpe la. Zanmi oditè, èske nou sonje te gen yon videyo ki te soti nan CAS kote madam Tonton ki se aktyèl direktris CAS la t ap di men chèk zonbi, chèk kòmsi ki siyen oubyen ki soti sou non yon seri de benefisyè, benefisyè yo pa egziste vre. Se yon seri de moun nan bwat la, ebyen, ki fè kout mal taye pou benefisye lajan sa. Prè de 5000. Ebyen, kisa ULCC di? Pou ULCC, ni madanm nan ki t ap fè sa, madam Edwine Tonton, epi gon dam ki t ap fè bas anba anba, ki t ap di, men chèk yo! Ebyen, dam sa se li menm ki madam Alcide la. Se madam sa yo jwenn ki pran ti òganizasyon pa l k ap benefisye sibvansyon nan CAS. Donk, ULCC di yo ta dwe pouswiv ni madam Alcide ki nan kabinè a, yo ta dwe pouswiv ni madam Tonton. Bon, kontab la li menm, misye li menm se nèg yo ta dwe mare touswit. Si n kwè. Komisyon an konstate yon lòt bò, gen yon veritab laboratwa de pwodiksyon de fo dokiman ofisyèl anndan sèvis enfòmatik CAS. Tande koze, mesye. Li pran pou temwanyaj plizyè pyès idantite ak dokiman legal, tankou patant, matrikil fiskal ki falsifye, yo jwenn anndan CAS sou òdinatè ki nan sèvis enfòmatik la. E yo jwenn sa yo, se te nan dat 11 jiyè 2022. Fo pyès sa yo, se 2 anplwaye ki afekte nan sèvis enfòmatik la, ebyen, ki itilize nan akonplisman fòfè yo, des photos, des lieux de naissance, des noms, des prénoms divès moun. Pa egzanp, ou gen dwa vin la avèk yon dokiman legal, epi yo menm, apati de dokiman legal pa w la, yo pran tout enfòmasyon yo fè pa yo, pou yo kapab benefisye de lòt bagay. Men sa yo di. Blan di anndan sèvis enfòmatik CAS la, gon laboratwa kote y ap pwodui fo dokiman. Sa vle di ou gen dwa bezwen fo patant ou jwenn li, ou bezwen fo lèt de demande de subvention ou jwenn li, ou bezwen fo rekonesans o nivo di ministè dè zafè sosyal, ou jwenn li. Se sa wi ULCC di la, e pa mwen ki di l. Pa egzanp, yo vini avèk plizyè ka. Gen ka de Philogène Emmanuel, ki se anplwaye CAS. Yo idantifye l nan nimewo fiskal 004 638 440 01. Li fèt Pòtoprens 30 jiyè 1990. E, pandan l anplwaye CAS la wi, l ap benefisye alokasyon mansyèl ke ti granmoun yo ta dwe jwenn. Tande yon koze, Letènèl. Ti granmoun ki pa ka travay ankò, ki pa gen fanmi, moun pa ka ede yo, ki te dwe jwenn kòb sa a, anplwaye yo fon jan, anndan CAS ankò, se yo menm k ap benefisye chèk la. Gen ka Donzir Diolanda, ki gen 2 pyès idantite avèk 2 foto, 2 dat de nesans diferan, 2 lye de nesans diferan, nan menm non an. ULCC di y ap note ke 7 menm Donzir Diolanda sa a, li pataje menm foto idantite avèk yon moun ki rele Bonè Adelina ki idantifye nan nimewo 01 01 99 1979 09 patati patata, se yon sin, avèk Michelle Kerline idantifye o non de 01 02 66 1995 11 00 055. Ban m atire atansyon nou sou sa. On sèl moun nan, mes chers amis, Tande byen wi, on sèl moun nan, li gen 2 pyès idantite avèk 2 foto, 2 dat de nesans, 2 lye de nesans diferan. Sa poko anyen toujou. On sèl moun nan, li gen menm foto avèk 2 lòt moun. Sa vle di, lè w gad foto l, ou wè se menm foto sa ki pou Bonè Adelina, ki li menm gen on lòt nimewo idantifikasyon, li pou Michelle Kerline, ki li menm gen on lòt nimewo idantifikasyon. ULCC vini avèk ka de Provil Ruisseau, ki idantifye o nimewo de 003 836 817 tire 7, 001 99 1979 09, sa se yon nimewo sin, sa k fè l long konsa. Li parèt 3 fwa sou lis moun ki dwe benefisye alokasyon ke yo bay moun ki andikape yo. E l parèt tou sou lis moun ki benefisye sibvansyon pou ti granmoun yo. Tande byen wi. On sèl moun nan zanmi oditè, selon ULCC, li parèt nan lis moun ki dwe benefisye sibvansyon, m ap pale de moun andikape yo, li parèt 3 fwa ladan l. Nan lis moun ki dwe benefisye sibvansyon pou ti granmoun yo, li parèt plizyè fwa ladan l. ULCC k ap pale. Epi gon dènye moun, pa egzanp, ki atire atansyon n, se sou on kat idantite yo trafike. Kat idantite a se pou Rose Désir. Yo bay nimewo idantifikasyon fiskal li, yo bay nimewo kat elektoral li, yo bay foto pèmi de kondwi l. Epi, kisa yo jwenn zanmi oditè? Se gen koze wi. Dam sa a, yo jwenn li sou on lòt sèks. Men sa vle di. Non enfòmasyon ki konsène dam nan, foto, non, prenon, yo jwenn li feminen. Non lòt enfòmasyon, yo jwenn li maskilen. E yo pale de yon sitwayen ki rele Gregory Mesye Dargus. A pa Lubin, kè w pa bezwen sote. Ki nan sitiyasyon sa. Sou kat idantifikasyon nasyonal li, li gen yon lòt sèks. E menm Gregory Dargus sa, yo jwenn li sou kat idantifikasyon nasyonal li, men avèk yon lòt foto. Tande lòbèy. Antouka, ULCC mande pou yo mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa yo. Gen koze toujou wi. Si m ta di nou bagay ki gen nan ULCC. Ban m fini ak ULCC a, n a pran Youri a yon lòt lè. Se ka yo, nou pa t ap fè jounal la. Oh, nou pa t ap fè jounal la, monchè. Pou bagay ki di la. ULCC retrase sou òdinatè sèvis enfòmatik CAS la de fos atestasyon danrejistreman, m sot di sa talè a, de yon seri de òganizasyon nan ministè afè sosyal e di travay, de fo sètifika de patant, de kat dimatrikilasyon fiskal trafike d'une durée de validité de 5 ans, de òganizasyon ki apateni a Cédor Célissois, ki son anplwaye nan CAS. Gen des proforma, gen des reçus de paiement avec la CAS comme client, gen des contrats de bail falsifiés, gen de fausses attestations de licence, de relevés de notes de baccalauréat et enfin gen faux procès-verbal de prestation de serment au tribunal de première instance de Port-au-Prince d'un pasteur qui répond au nom de Davidson Beldorin. A vle di, CAS li menm li kite misyon l wi. N ap pale de gang a zam yo, men gen gang tou nan bagay koripsyon an tou wi. A vle di, anndan sèvis enfòmatik CAS la, ULCC di, pa gen dokiman ou bezwen la ou p ap jwenn li non. Menm ak de desa ou ka al dèyè CAS wi. Yo jwenn papa gon pastè la ki prete sèman nan tribinal la la, se yon fo dokiman yo ba li, fo dokiman sa e nan CAS li jwenn li wi. On nèg ki bezwen yon fo papye bakaloreya la, selon ULCC ou ka jwenn li nan CAS wi. Hey, tande, tande koze Letènèl. Aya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 y, pastè Davidson Beldorin a yon fausse autorisation qui délivrée par ministère des cultes ki otorize tribinal premyè enstans lan pou resevwa prestasyon sèman on pastè ki rele Clarus Raymondvil. Sa vle di depi on nèg bezwen pastè la, jwenn a sèvis enfòmatik e CAS la, y ap ba w tout enfòmasyon avèk tout kondisyon pou genyen atestasyon. Deriv sa yo, komisyon ankèt la li menm li konstate pandan envestigasyon an, Li reflete defayans estrikti administrativ CAS la. Li devwale egalman kòman gen yon lese ale responsab yo kite k ap fèt anndan enstitisyon an, ki pa pran okenn mezi nesesè pou redrese sitiyasyon an. Sa a ki kontribye jiska favorize koripsyon sou tout fòm anndan bwat la. Nan sans sa a, ULCC lonje dwèt li sou feblès sistèm de kontwòl pyès ki egzije pa CAS nan kad moun k ap mande sibvansyon ak alokasyon yo. Direktris enstitisyon an Madam Edwine Tonton presize nan moman yo t ap tande l la nan dat 11 jiyè 2022 ke CAS pa dispoze de okenn manyèl de pwosedi relativman a kesyon bay moun sibvansyon ak alokasyon yo. Jiskaprezan, benefisyè yo, se sa madam nan deklare selon ULCC, yo chwazi swivan kritè ak fòmalite ki etabli nan dekrè lwa 9 desanm 1938 la ki pote kreyasyon a CAS. Nan menm òd ide sa, madam Joanne Fanor, ki li menm anchaj atit direktris administrativ la, ki li menm tou anchaj verifikasyon dosye de demand de sibvansyon yo, admèt nan moman yo t ap tande l nan dat 29 desanm 2022, ke CAS pa gen mwayen pou l verifye otantisite dokiman ki anekse ak demand sibvansyon yo. ULCC note ke deklarasyon sa a, li vin parèt bab pou bab ak deklarasyon kontab an chèf la, mesye Pierre Richard Valès, nan moman yo t ap tande l la tou nan dat 24 novanm 2022. Kontab la te presize yon lòt kote, nan kad travay kontwòl li, li kontante l senpman pou l verifye dat ekspirasyon matrikil fiskal la epi dat ekspirasyon atestasyon delivre par le ministère des Affaires sociales et du Travail. Sou baz rezilta ankèt la, ULCC mande sou plan administratif elaborasyon yon manuel de procédure et de gestion des allocations et des subventions pou kapab evite tout fòm de kòripsyon nan administrasyon CAS la, mise en place d'un service de contrôle et de conformité pou verifikasyon dokiman legal yo ki genyen ke òganizasyon sosyal yo dispoze pou yo kapab jwenn sibvansyon nan CAS, vetting tout anplwaye ki nan sèvis enfòmatik la, paske genyen pa anplwaye ki pa klè nan sèvis enfòmatik CAS la, pou yo kapab pran tout mezi yo nesesè, odit sou jesyon madam Edwine Tonton, a yo di madanm sa lè l rive nan bwat la l fè yon pakèt dezòd la tou, antanke kontab de denye piblik, Supérieur des comptes, la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, CSCCA, CSCCA, dwe al founi je gade kisa madanm nan ap regle lòt bò a. Epi mennen yon odit tou sou sa yo rele audit de conformité, si w vle, mennen yon odit de conformité pa enspeksyon jeneral finans ki gen pou wè ak jan y ap bay sibvansyon oubyen alokasyon nan CAS sou plan penal, ULCC mande pou yo mete aksyon piblik an mouvman kont mesye Pierre Richard Valès, kontab an chèf CAS la, pou detounman de byen piblik, priz ilegal d'enterè e konplisite de fo e usage de faux konfòmeman a dispozisyon atik 5.4, 5.13 lwa 12 mas 2014 la ki pote prevansyon ak represyon sou koripsyon epi dispozisyon atik 44 nan kòd penal la. Yo mande tou pou mete aksyon piblik an mouvman kont nome Hector Dominique Bernadin pou konplisite de detounman dè byen piblik e fo izaj de fo patati patata. Yo mande tou pou yo pouswiv Madam Edwine Tonton, direktris CAS la, Yves Rose Alcide, manb kabinè l pou trafik denfliyans, jan atik 5.9 lwa 12 mas 2014 ki gen pou wè ak represyon koripsyon anndan peyi a. M ta pral wè de dosye enpòtan la, men m ap vini sou yo demen si Dye ve. Se dosye madam Immaculat Cantave, manman Youri Latortue. Madanm nan ap touche lajan, chèk ap soti sou non l. Daprè ULCC, madanm nan pa janm konnen kot chèk sa yo fè. E madanm nan jwenn pèdiyèm selon ULCC. Donk, madanm nan pa konnen ki lè l te travay, a ki tit li resevwa lajan sa. M ap gen pou m retounen sou sa. M ap retounen tou egalman sou sa k ap pase nan APN Nò la. APN Nò a lwe yon machin pou yon asistan direktè pandan katran, mesye dam nou pa mande m kont. Lajan yo fè leta peye pou machin sa, pou yon veyikil, lajan sa te ka achte yon 3 machin toutèren. E ou pou wè madam Cantave pa t konnen chèk t ap soti sou non l, paske li nan laj li, èske se li ki te oblije al pran chèk epi pou al chanje l, e enfliyans pitit la ka fè ke chèk yo te chanje. Men n ap raple ansyen senatè Youri Latortue se te prezidan komisyon etik antikòripsyon nan Sena Repiblik la. M pwomèt moun yo, paske lè a, m p ap ban nou manti, se yon dokiman 48 paj. M fè jounen an ap trete l yè. W ap wè gen de, pa egzanp, dosye CAS la. An kou de wout, se pran m oblije pran l nan rezime a. Ou konprann? Men gen bagay. Men sof ke m ap konkli Guerrier, m ap konkli pou m di de bagay. Lè m gade travay ULCC a, mwen di ke si enstitisyon yo vle, yo ka travay. Mwen di si enstitisyon yo vle, yo ka travay. Men, m gon lòt santiman tou. M tris. M di kounye a la, travay ULCC a se yon premyè etap. E gon dezyèm etap, se lajistis. Se lajistis. Paske ULCC fè dè rekòmandasyon. Li mande pou CSCC a la Cour supérieure des comptes fè dè zodit, men li mande tou pou ke l'action publique soit mise en mouvement kont yon seri de moun yo endekse. Kounye a la, ki jistis n ap pale? Jistis sa la ki pa menm gen lokal, ki karakterize pa lakoripsyon, yon pakèt majistra la, yo met deyò pou dwèt long siperyè. Non, non, se pa menm sa sèlman, paske la, se petèt kounye a yo pa gen lokal, men depi avan yo te gen lokal. Men pa t janm gen swivi ki fèt. Paske direktè jeneral la, li raple la ke yo voye, alò depi, wi, depi kreyasyon ULCC, depi 2006, yo voye 66 rapò bay lajistis. Se yon sèl kondanasyon. Sa vle di se yon sèl petèt moun yo jije e kondane. Donk sa vle di ULCC li menm nan nivo pa l li fè travay li. Men lòt ti bout, lòt ti bout, ti bout, wè, m pa di magazen, men lòt espas ki la pou trete dosye a, pou fè swivi yo, yo fè afè pa yo. Wè, te gon rapò tou, klase dosye, mete nan tiwa. Avèk Paul Denis. Donk aprè, anfèt, dan 2004, e rapò sa a, li rantre nan tiwa, donk pa gen okenn swit ki bay a li. Jovenel Moïse, lè misye te fèk moute, ansyen prezidan de son eta, te di peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Kòripsyon, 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 kòripsyon. Mwen menm maten an m ap di peyi a gen 5 gwo pwoblèm, men sof ke m p ap di kòripsyon. M ap di enpinite, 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 enpinite. An Ayiti nou gen yon bagay yo rele teyori dè move presedan. Lefèt ke Fat te nan pòs sa l te vòlè pa gen anyen k rive l, m panse ke lè m rive nan pòs sa tou m ka itilize astis pa m pou m vòlè paske m konnen pa gen anyen k ap rive m. Si nèg isi te konnen lè yo vòlè lajan leta, Si nèg isi te konnen lè yo fè wout kwochi ak lajan leta a, si nèg isi te konnen lè yo fè yon zak kòripsyon, yo t ap mare yo kon krab, mare yo sou laplas piblik, fè tout moun wè yo, mete yo nan prizon pou vòlè, m ba w garanti, yo t ap reflechi 10.000 fwa. Se paske nèg la vin la l fè kont gagòt li pa gen anyen k rive l. Ou wè ona sa w tande la? Si w gade de travay ki fèt oubyen de dokiman ki vin jwenn ou pandan 10 dènye ane sa yo, E lave nèg yo lave ona wi. Jiska pouvwa Ariel Henry a la, m di w konsa m ap travay sou yon dosye la, m kòmanse gen bon dokiman nan men m la. De nèg ki fè yon seri de gwo prè an deyò de tout nòm. Pandansetan ti malere k ap kotize pou peye ona nan difikilte pou jwenn ti prè. 700 milyon wi senatè a prete la pou 300 mwa. Konbyen li ye? 25 an? 25 an li ye. Men sa gen pou rive kanmenm. Yon jou nou gen pou nou wè yon ansyen senatè, yon ansyen chèf, yon ansyen ofisyèl nan prizon. Men koulye a la, bat pou yon nèg, se pa sou ou l kòmanse. Non, pa ou menm. Pi gwo rèv mwen anvan m mouri. Jou k ap vini. Wè. Paske gade, si jodi a la nou k ap pale de sa jan n ap pale de li la, wè, paske e. Bon, sa fè yon tan, wè, pandan lontan nèg yo t ap fè tou sa, pèsòn moun pa t oze oubyen pa t janm gen yon rapò ki te pwente yo di dwa. Donk, jodi a gen yon rapò. Ebyen, se yon pwosesis, sa k ap vini yon jou, ke gen bagay ki ka fèt. Se pa mechanste, yon nèg ou direktè yon biwo APN nan Nò, Sou baz ke w genyen zanmitay yon nèg pandan dizan, ou fè l fè yon firm pou lwe leta yon machin pandan katran. A lajan sa leta te ka achte 3 machin toutèren tou nèf. Mechanste monchè, prè de 4000 dola ameriken pa mwa. E firm sa, selon ULCC, lè y al gade nan ministè komès, al gade DGI sou ki non l anrejistre. S on firm ki ap evolye nan domèn konstriksyon wi. M pa konn si w konprann non. Epi li lwe leta machin kòm maison de location de voiture. Nan rès non nou pa site yo, se kiyès yo ye? Nan dosye yo? Dabò dosye monchè, m gen dosye. M gen dosye, dosye, moun yo di m konsa ke yo konnen m pa t ap li dosye Youri a. Non, yo Se tan, se tan mezanmi, dosye yo anpil tou. Lòt yo se rezime m fè. Se 9 dosye li ye. Alò, gon rezime rapò ankèt sou detounman chèk pwofesè Emmanuel Joseph nan lise Faustin Soulouque, Petit Goâve. Genyen rapò sa w di la sou lokasyon machin pou biwo depatmantal APN Kap Ayisyen. Genyen rezime egzekitif ankèt ULCC sou kontra patenarya piblik prive konkli ant Meri Petyonvil ak firm Lakay Fon World SA. Epi, bon mwen ki lòt dosye, genyen rapò sou jesyon direktè inivèsite piblik Latibonit Gonayiv lan, Jean Odile Etienne. Wè, se 9 dosye. Bon, nan dosye, m te founi je gade kèk dosye. Nan dosye UPAG la menm, yo di m konsa, alò, ou konn sa k pase? Rektè a se nèg m konn pale avè li. Nou gen yon vye zanmi an komen. ULCC di konsa, gen yon seri de fòmasyon e inivèsite a konn òganize nan le vilaj d'Ennery, epi gen yon seri de chèk ki konn soti sou baz de moun ki te nan komite òganizatè a, pou yo fè lajan an, pou yo fè chèk sou non yo, di men ki travay yo te fè pou te rann bagay sa yo posib. ULCC di konsa gen yon seri de moun, gen de chèk 100 000 goud e plis ki fèt sou non yo, moun sa yo se de moun ki benefisye 15 000 goud. M pral montre w kisa operasyon an ye. M se rektè a, m fè yo fè chèk la sou non Gregory Lubin, ki pa gen anyen pou wè a bagay la vre. Gregory Lubin al chanje l, li ban mwen l, m bay Gregory Lubin yon 15 000 goud. E ULCC ki di sa. Paske m pèdi yon nwit, m pèdi yon nwit pou m li rezime yo, e fòk mwen di se yon rezime de 48 paj. Men sof ke, piga n fete non moun ki enplike nan, oubyen ki endekse nan rapò a. Ou konn poukisa piga n fete? Paske lajistis gen dwa pa fè swivi nesesè yo. Se paske lentènasyonal, la kominote entènasyonal pran rapò ULCC yo trè o serye. E m ap pale a yon zanmi ki relativman byen avize, li eksplike m ke pa gen anyen k di w nan tout rapò ou wè ULCC travay sou yo yo, gon seri de sanksyon y ap pran la kont yon seri de nèg yo di ki nan kòripsyon, ke l pa pwize done ladan yo. A yo di m gon notè la papa, depi se tout vye prè ki fèt nan ona, nenpòt jan w vire, ou wè non notè a ladan l. E kòmsi prè k pa bon yo menm se notè sa menm ki espesyalize ladan l. Sa se ap di m la. Nou di 2 me frè, ou pa ka pi prese pase nou? Kisa misye di? Li di trete 2 lòt dosye nan jounal la kite Johnny kontinye travay ULCC a. Johnny fatige, vwa Johnny fatige. Piga moun yo panse se amigal m gen, amidal? Amidal. Amidal. Non, non, demen Johnny ap tounen sou dosye yo. Lè Don Kato rele Bicha vin chante, ou konn Bicha te nan palè. Don Kato, Bicha di, non, non, John, m pap chante, m gen amidal. Piga moun yo panse se amidal m gen, se paske m vle bay lòt dosye priyorite tou nan jounal la. Wi, n ap vini avèk lòt dosye. Dakò. Demen si Dye ve. Dakò, dabò nou pral koute ekstrè nan deklarasyon direktè jeneral ULCC a te fè nan moman li t ap transmèt dosye sa yo e nou ta dwe genyen reyaksyon madam Edwine Tonton CAS nan jounal la. ULCC transmèt ofisyèlman vandredi 3 mas lan 9 rapò ankèt bay pakè diferan jiridiksyon peyi an nan objektif pou mete aksyon piblik an mouvman kont fotif yo. Rapò sa yo vize ansyen palmantè, otorite lokal, ansyen wo fonksyonè leta nan administrasyon piblik lan, tankou ladwàn, APN, kès asistans sosyal yo, CAS, enstitisyon nan domèn edikasyon elatriye. Daprè direktè jeneral ULCC an, mèt Hans Jacques Ludwig Joseph, rapò sa yo montre nivo koripsyon an nan peyi a, li di ki monte kòm yon sistèm. Li fè konnen depi 2006 pou rive 2022, ULCC transfere yon total 66 rapò bay lajistis, kote se yon sèl kondanasyon ki rive fèt jiskaprezan, daprè sa li di. Donk, se yon peyi ki san kòripsyon. Wè, yon peyi ki pa gen kòripsyon. Ann koute plis eksplikasyon ak DG ULCC a, Mèt Hans Jacques Ludwig.